Bonjou, bonswa. Mwen pote yon ti konsèy pou nou, nou menm zanmi m yo k ap gade m la. Nan lavi, fòk ou asèpte a nenpòt sa ki rive w, ou konprann? Paske mwen menm m wè ki gen dwa fè ti bout videyo sa pou m kapab pale nou de un peu de mwen menm. Waw! Sa vrèman pafwa fè m etone, ou konprann. M gen 2 tip pawòl ke m pral di nou la. Premyèman, ou wè lè w byen avèk yon moun, chèche konnen pou ki rezon l byen avè w, ki enterè ke l jwenn nan ou menm. Ou konprann? Paske an mwen menm, mwen te gen anpil de zanmi ki te byen avè m pou mwen menm m panse pou di w ke se pou di w se yon avivasyon oubyen se yon bon kolaborasyon ke nou t ap chèche, se yon avivasyon. Pafwa, m toujou ap pase mizik Michael Guirand. Ou konprann? Ke kote l di w, menm si manje w pa bon, m pa janm di li sale. Ou konprann? Pouki se mwen k malad, se ou menm k al kay doktè. Se yon bagay ki trè fò. Ou menm ki p ap konprann nan ki fason sa m ta eseye, al swiv yon entèvyou e kote Guy Wewe t ap fè l ansanm avè l. Ou konprann? M wè sa se nan mwen menm. Paske pafwa m te gen pil zanmi m yo te konn ap sipòte nan sikonstans, nan tout aktivite. Pafwa anpil nan yo se trèt, trèt, trèt. Yo ap trèt mwen. Ou konprann? Sa fè ke m toujou di nou pran ti pasyans. N ap tounen sou sèn. Ou konprann? Jan w te panse la, Dreadmy toujou ap travay. Ou konprann? Nou toujou ap travay, nou pa dòmi. Kapab di w, depi lè ke m fin lanse chanèl pa m nan, m ap travay, m pa dòmi, m pa dòmi byen, anpil fatig. Konprann? M ap travay pou m kapab pote yon solisyon ban nou. Ou konprann? E n ap jwenn li tou. Ou konprann? N ap jwenn tout, tout nèt. Fòk nou toujou, toujou rete swiv chanèl la epi n ap jwenn bagay. Gen bagay wi. Dreadmy pote bagay pou nou. Sèvo a chaje, chaje, chaje. Epi se de moun tou ki konpetan anpil anpil, ki gen anpil talan, epi tou ki vrèman kanpe sou bagay serye, ou konprann. E kanmenm, n ap jwenn bagay yo, ou konprann. Se Dreadmy li ye tout tan, dakò. Tchaw!